Mouche cheri, mete w alèz. A di piske doktè di mwen menm se anba dra pou m penyen. Pral gen machin. Hey! Gabriel, mwen vini. Mwen chita. Se ti vwazin sa k ap vin la man. Ti vwazin m ap veye lontan, m pa wè kòman m ka rive sou li non mesye. Kòm m wè l gen dread, ta sanble se nan dread li a la pou m met yon may pou m wè si m te ka rive sou ti manzè. Se ti manzè anfòm wi menn. Se anfòm wi mesye. Wè pa wè fò m met yon may la pou m bon sou ti fanm sa wi. Èvè jan wi. Demwazèl, demwazèl, vin pale w silvouplè. Kòmanse koupe apèl w ay cheri, mwen menm m gen lanmou pou ou, m gen zye pou ou, m gen kè pou ou, m gen lavi m pou ou. Vòlè wi, bon vòlè, bon vòlè a wi. Bonswa. Bonswa. Ou anfòm? Mwen anfòm wi. Ha, mwen anfòm. Sa fè lontan m ap chèche w wi. Bondye, ou gen dlo la? W ap etone paske ou pa rekonèt mwen. Se wè w wè m, ou pa konn kiyès ke m ye. Men m s on nèg ki, m s on pwofesyonèl nan fè lòks. Sa vle di m konn penyen byen cheri. Ou p ap bezwen peye m yon goud. Kounye a la ou deside antre lakay mwen la, m pral voye tèt ou byen bèl. Ou wè jan ke yo ye a la, m pral ba w yon lòt tèt. Sa se ou menm. Men mwen menm, m pa bezwen yon goud pou m fè sa pou ou. Ou serye oubyen jwe w ap jwe? Oh cheri, èske m te ka kanpe w nan wout ou la pou m rele w, pou m ap ba w manti? Petèt, m ka bezwen atansyon. Atansyon. Si m te konn lòt bagay ke m te bezwen, m t ap tou rive sou w, m di w men kisa m bezwen. Mwen di w m anvi peye w gratuit. Ansyen vòlè ze wi. Kot sa w pa ka konprann nan, m anvi ba w sèvis. Deja se Ayisyen, Ayisyen. Se menm san ke n genyen. Ah, ou pa ta believe that? W ap antre? M ta renmen wè sa. Èske w ap antre? Byen rapid. Si w pa deside antre tou, m ka penyen w la, nou ka kòmanse la epi si w wè ke m konn penyen tout bon epi w ap antre lakay mwen, sa w panse? N ap kòmanse la avan. N ap kòmanse la? Wi. Ou mèt fè ti tann mwen. Shit mesye, fò m prese ranje kabann nan paske mwen menm rèv mwen, rèv mwen se rive sou kabann nan ak ti manzè, ti manzè resan, byen nòmal, ka bay bon, shit! Rèv mwen la se moute sou kabann nan la ti manzè menm si m pa gentan kraze men depi w gentan konn kabann nan, kabann mwen an gon vis ladan, depi w gentan touche l, fò w gen anvi vin ladan. Waw. E mwen menm sou kabann m pral envite l la, e mwen menm. Vòlè wi. M ap kite ti dra sa la, petèt lè l vin la la gen anvi kouvri. M ap di manzè se sou kabann mwen plis konn penyen, e ou tande l asepte kaka voye. Lè Ayisyen te bon moun konsa menm. Mwen t ap pase mouche a di m l ap penyen m. Antouka, an m swiv. Sa move sin Nono, ann ale. Pral gen machin. Hey, bon zen. Poutan m pa wè figi l sanble a sa menm non. Ou son moun anpil! Ti figi l byen sanble a yon kat make. Ayayay cheri, lè m lè m di w, lè m di w m ap vin lontan pou m ba w sèvis, wè m tou mache ap chèz pou ou, m tou mache a materyèl mwen vini, mwen chita wi. Non, petèt ou gen dwa panse kèk bagay ke m bezwen defann nan ou men mwen menm lè m vle itil yon moun, m itil li avèk kè, avèk bagay. Aprè si w vle bwè ti dlo bagay, n ap antre anndan, oubyen m pral pran l pou ou. Si w ta vle bwè yon ti diven, yon lòt ti bagay. Se yon bagay ke m ap fè depi m piti. Kwafe cheve se yon bagay ke m ap fè depi m piti, ou konprann? Kòm ou pa, kòm ou wè m, ou pa konnen m, ou pa konn sa m konn fè. Se de sa m viv mwen menm, se de sa m, se de sa m fè tout sa m gen pou m fè, èske ou konprann? A kondisyon, lè m kòmanse ap bay bon sèvis, w ap asepte al anndan, paske l ap fè ta, m p ap ka fè tout tan m la. Depi m wè w ap travay vrèman, e pa sou blòf ou ye. Depi m penyen byen, w ap antre. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Cheri, Pa gon moun ke m fin penyen ki pa vle mennen m nan syèl, ki pa vle mennen m kote w konn, kote w pa ka menm imajine. Mwen menm lè m ap penyen cheri, e m pran san m. Sa vle di sitou pou yon moun tankou w, se pa paske ou se yon bèl timoun non. E di m wè ou sanble yon bon timoun, yon timoun ki janti, gade kòman m annik rele w la ou vin sou mwen. Èske w konprann? Sa vle di ou pa panse si m se yon vòlè, si m se yon malfektè, m rele w, ou vini. Ou riske cheri. E tèt la te merite penyen. Ok, ok, ok. Wè la, Aprè la, m pral tire yon foto pou m moutre w kòman tèt la kòmanse chanje. Kòman w gentan gen yon lòt vizaj. Èske w konprann? Se pa bagay, se pa blòf non m ap ba ou la mwen menm. Bagay serye, trè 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 serye. M pral moutre w mwen menm. Lè m di w m ap penyen, kòman nèg penyen. Kounya la m pral ba w yon ti foto. M panse w ap wè kòman dread la kòmanse fre. Epi aprè sa w panse, si w deside antre, w a antre. Si w kwè nan kwafè a, èske w konprann? Pral ba w yon ti foto kounye a. Ki pou ka di m sa w panse. Ou ban yon ti foto. Te ka di m sa w panse de gran kwafè sa. Bon. Jezi! Èske w renmen l? Èske kounye a ou fè m konfyans pou w antre? Wi. Ou wè m pran w la. Ebyen ann antre. Cheri ou mèt antre kay pou ou wi cheri. Oh, bon mwen menm m di w m ap veye w lontan pou m ba w sèvis, ou wè m gentan prepare ti diven pou ou pou bwè cheri. Se pa nenpòt kote w ye la non wè. Asiz kòmsa cheri. Asiz kòmsa, asiz, ata, ata, ata. Ou wè w ap asiz ou kòmsa. Se konsa m toujou penyen. Asiz ou cheri. Ou mèt alèz wi. Mwen menm avè w la nou gentan yon fanmi wi. Vòlè wi bòdè, vòlè wi. Se tankou nou gentan fè de wi. Lè m di w de pa tankou, ou konprann, de an fanmi. Paske nou gen menm san, nou tout se Ayisyen. Se ti diven m te gentan kite pou ou wi, bwè ti diven. Mèsi. Sante. Ou mèt bwè cheri, mwen menm, tankou mwen menm m ap bwè la alkòl pa bon pou mwen, m ap goute, men ou menm si w ka bwè tout pa w la kounye a ou mèt tou bwè l wi, gen toujou wi. Kounya la cheri, lè w lakay mwen mete w alèz, si w gon lòt bagay ke w bezwen ou mèt fè m konnen epi ou konprann. Men sèl sa, m se nèg ki soufri gwo maladi. Ki maladi? Konnen kounya m pral esplike w kiyès nèg ke m ye. Sa k fè m se nèg ki manje anpil men m pa ka gra. Paske m ap panse, m ap panse avèk maladi ke m ap soufri. Paske m pa nèg ki ka fè anpil tan kanpe. Woy, m pa t tande sa. Sa vle di mwen menm, lè w tande m ap penyen moun, se yon ti tan kanpe, yon ti tan al kouche. Se sa k fè moun ki alèz avè m, mwen toujou penyen. Bon, m pa, ou genlè melanje yo. Èske w konprann? Ou fè byen wi. Bon, m pa konn, doktè di m fè yon maladi, m pa fèt pou m kanpe twòp. Di m nan nenpòt kèl moman m kanpe twòp, souf mwen ap koupe. Ah bon? Wi. Sa vle di, avèk tout respè mwen gen pou ou, wi. Apre yon ti penyen la, ou konnen se doktè. Nou pral dòmi? Non, nou pral fin penyen sou kabann nan. W ap chita epi mwen menm m ap kanpe sou kabann nan pou m ka, se pa kanpe non, m ap mete ajenou sou kabann nan pou m ka fin penyen. Konsa w abitye penyen? Wi, konsa m penyen menm. Ou konnen lè se doktè ki di w yon bagay. Se pa tankou pou mank de respè non, sa vle di mwen menm, se konsa m penyen menm. Se sa k fè ou wè, se ke moun ke m alèz ke m penyen. Ke moun ke m alèz, ke m penyen, lè fini tou m nèg. Depi w tande fi a gen mennaj li di m pou m penyen l, mwen di l non, paske ou konnen, gen nèg la, gen nèg la k pral pran sa mal. Non, se pa pou anyen non. Kòman w fè te di m, ou konn sa ou fè ou byen vin penyen kanmenm? Non, ou menm ou pa sanble moun ki gen mennaj non. Depi m te wè w la, m di, ah, sa son ti selibatè. Men gen mennaj la tou, li pa pwoblèm non. Sa vle di, lè m konn nèg la, nèg la tchak, nèg la ka pran sa mal, nèg la p ap konprann si se doktè ki di m piga m kanpe. Ou wè kanpe m kanpe la, tankou m kòmanse ap tranble. Tankou m gon pye ki pa twò nòmal. Doktè di m, depi m kanpe twòp, li p ap bon mwen. Bon, ou pa angaje yon moun pou fè masaj pou ou tanzantan? Bon, konnen, pou m ta jwenn yon moun, fòk se ta yon bon moun. Gen moun nan la ki di m l ap, li ka fè sa pou mwen. Moun nan e kòb wi l bezwen. Li fò m jwenn yon bon moun. Bon, kòm m pa konnen tou, si w vle pou m tou siyen yon kontra avè w la pou m, pou w pran swen m nan kay la, pa gen pwoblèm non. Fanmi m ka peye w wi. Mwen menm. Non, tankou w ap, se travay w ap travay, e pa tankou bagay non. Lè m rive la, n ap antre nan chanm nan. Ti kanpe sa w gentan fè a? Se doktè wi. Tankou lè m kanpe konsa, l reponn mwen nan lestomak. Pa rans ki gen isi mesye. Li gentan fè m ap touse tou wi. N ap pral fè yon ti chita epi aprè sa pou l kòmanse. Non, pa gen okenn, okenn, okenn pwoblèm non cheri. Pa gen okenn pwoblèm non. Chanm nan se tankou se te la wi. Chanm nan se tankou se te nan lari a wi. Men si gon moun ki vin wè w la epi l jwenn ou nan chanm? M lakay mwen, pòt mwen take. Kiyès ki pral antre la? Lè fini pa gen moun k ap konnen si se mwen ki peye w non, ou pral di se nan studio w antre, ou peye pil lajan w, ou peye tèt ou wi. Ann ale, pa pran sa mal. Avèk tout respè m gen pou ou, ou pral chita sou kabann nan pou m penyen w san okenn pwoblèm. Woy! Mete w alèz wi cheri. Ni de, wè nan lari a, nan chanm mwen, nan salon, se tankou e menm, e menm, se menm kote a ye. Wè la, W ap moute, w ap chita nan mitan kabann nan. Mete w alèz cheri, ou lakay ou, ou mèt fè tankou se te lakay ou, se te yon moun ke ou te konnen depi lontan, lontan, lontan. Deja, depi sou mwen, ou deja wè se yon timoun legliz, se yon timoun k ap priye Bondye fò. E di depi avè m ou ye, ou konnen ke pa ka gen nenpòt bagay. Sa vle di mwen menm se lwa doktè, se lwa doktè m ap swiv. Se sa doktè, se sa doktè di m fè m ap fè, èske ou konprann? Doktè a ba w move lwa paske m pa ka konprann bagay sa. Ti cheri, se yon sèvis ke m ap rann ou. Èske m mande w kòb? M pa mande w touche. Non, sèvis, on sèvis w ap rann mwen, ou pa ka fè tout bagay sa yo. Men cheri, se pa mwen menm, se doktè. Lè fini, ki pwoblèm ki gen si ou chita sou yon kabann? Sou yon kabann, chita deyò, se toujou menm chita, wi. Dakò, pase vit. Se mwen k ap penyen w. M kòmanse mal alèz nan chanm nan. Oh, cheri, kisa chanm mwen genyen? Èske gen dyab? Oh, lè fini se ke mwen avè w la, ki pwoblèm ki genyen? Nou nan yon chanm n ap penyen, m ap ba w yon sèvis gratis ankò. M kòmanse mal alèz wi, gon lòt etap bon nou poko pran w ap pale. Ki etap li ye la ankò? Bon vòlè a wi. Non, non, se doktè, se pa mwen menm. M pa konprann. Si w gon bagay pou di, w ap chèche doktè m swiv la pou make l dega cheri. Non, m ap ba w sèvis alò. Se pa sa, ok. Li te nan lari an. Ou di m rantre. Bon, èske m ko di w ki etap? Sa k di w se pa deyò n ap tounen. Kalme w cheri, kalme w, kalme w, kalme w. Ah, non, fè rapid la, m kòmanse pa alèz vrèman wi. Kalme w, kalme w, ti pitit, kalme w. Se mwen k ap peye w. Lè fini se pa mwen menm, se doktè cheri. Èske w pa santi souf mwen yon ti jan wo? Sa vle di doktè di m. Ebyen, fè w chita, fè w ti chita epi lè souf ou desann w ap kòmanse. Sa vle di m pa ka pran twòp tan ajenou, m pa ka pran twòp tan kanpe, m pa ka pran twòp tan. Ebyen w pa viv non. Bon, sa se Bondye ki konnen cheri. W ap ban m madichon pou m mouri. Non, m pa ba w madichon, lè w se yon moun ki pa viv. W ap ban m madichon kounye a. Non, se pa madichon. Sou tèt sèvis m ap rann ou, w ap ban m madichon ti pitit. Lè m rive cheri, ban m di w kisa doktè di m menm. M pa ka pran twòp tan ajenou. M pa ka pran twòp tan kanpe. Kanpe la, kanpe la. Epi m pa ka pran twòp van, m pa ka pran twòp lè. Plis tan mwen menm, doktè di m, se pa mwen menm, doktè, se anba dra. M pa di sa. Enben, w ap antre anba dra epi lè w fin repoze w, w ap vin. Non cheri, anba dra nou, mwen ka penyen, mwen abitye fè l. Kòman anba dra? Kòman w pral fè anba dra la? N ap limen limyè, n ap limen limyè telefòn, limyè telefòn. Cheri kalme w. Ah non, m la, Poko, poko. La m pa avè w. Se mwen k bòs la. M pa avè w. Se mwen k konn abitye fè. Cheri kalme w. Se mwen k ap fè l pou ou. Non, la m pa dakò. Etap sa m pa dakò. Cheri se tèt ou m pral penyen. Anba dra, m pako janm wè, m pako janm wè aksyon sa non. Èske w ko janm gen yon pwofesyonèl ki penyen w? Ou pral sezi wè yon lòt tèt wi ke m ba ou. Se pa menm tèt sa non w ap soti la. Ok, degaje w pou mwen sa w ap fè a. Men ou, e tankou bagay w ap fòse fè cheri, pa nève paske se tèt se doktè cheri. Ranje, ranje, ranje kò, ranje kò, anba dra. N ap limen limyè, m ap pi byen trase lè m kouche, m ap alèz. Mwen t antre, limyè a pa twò twò nesesè tou non paske m se nèg ki gen, mwen gen pratik cheri. Ou pa pran m pou nenpòt moun. Mwen gen pratik. Sa w fè konsa? Cheri kouche, mete w alèz. Kouche. Chita m ap chita, w ap mete dra? Non, m ap kouche epi pou m penyen w kòmsa. Konsa? Mwen gen abitid cheri. Konsa menm? Cheri se yon pwofesè k la. Ou genlè panse se nenpòt ti bòs tèt matouk la. Ou mèt kouche cheri, mete w alèz. Epi piske doktè di mwen menm se anba dra pou m penyen, limyè a te mèt etenn wi. Ou èske w konprann? Bon vòlè a wi. Etenn limyè a. Woy! Woy, m pa t tande sa. Epi aprè cheve a fin penyen. Kòman konsa? Kalme w, kalme w, fèmen bouch ou! Ou wè m pran w la.